Non, pou m kòmanse, m pap di m pa. Nou gen anpil kesyon, anpil kesyon pou Izo. Kòmanse tak, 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 e nou pral fè Izo fè plake, n ap fè l pase mikwo, n ap fè l chante. M pap di m pa renmen, m pap di m pa renmen Izo. Men e pa poutèt Izo, e pa poutèt Izolan ki fè m bay tèt mwen non Izo a. Paske m konnen nan Barikad gen Izolan, gen Fantom, gen Dòti. Men nan Barikad pa gen Izo. E nan vilaj yo di gen Izo. Ok. So e pa poutèt sa w te bay tèt ou non. Ou just bay tèt ou non Izo. Pou ki rezon w bay tèt ou non Izo an? Kote non sa soti? Èske non an soti nan vrè non w oubyen kisa ki te enspire w, kisa ki te fè w bay tèt ou non sa? Non sa, e pa mwen ki bay. Oubyen èske se vrè non li ye? Pale moun yon ti kras de Izo paske yo ta renmen konnen kiyès ki atis lan, kiyès ki Izo. Paske w konnen aprè sa Izo, ou konnen gen yon bann moun ki apresye w paske yo wè ou fè kòmsi de jès pozitif, ou te kenbe yon polisye, ou ba l kòb, bagay sa t ap fè tole sou entènèt la, menm mwen menm m t ap gade l tou, bagay sa yo. Di nou kiyès ki Izo, èske Izo a se yon moun ki gen yon kè menm jan ansanm avèk tout moun, èske Izo a, pale, ba nou ti kras de sa. Bon, reponn kesyon mwen ankò. Reponn kesyon mwen ankò. M pa tande dènye a. Kesyon an se, Kisa k te pouse w bay tèt ou non Izo? Èske non Izo a soti nan non pa w? Ok, ban m reponn. Izo a, e pa mwen bay tèt mwen non Izo. Ok. Sepandan, lè a, ou konnen Izo konn mete e fòson, bagay sa yo, bagay. Kounye a la, lè a m potko nan mouvman kenbe zam non. M potko nan mouvman kenbe zam. Ou konn, manman m, papa m tout aletranje. Sa vle di, ou wè m nan manyen zam, e pa kòmsi bagay ki fè m nan manyen zam. Men, chak bagay kòmsi Izolan konn mete, m te renmen mete fòson alepòk. Kounye a la, pandan m mete l, gon nèg ki parèt pou trip konsa, nèg la di konsa, oh, gad Izolan, gad Izolan, Izo, Izo, konsa. Kounye a m kote a, nèg yo leve yon fawouch, yo di Izo, Izo, epi non an tou kole. Oh, non an tou rete pou ou, yo tou rele w Izo, men moun tou kenbe non an, pa vre? Wi. Ok, ban m poze w yon lòt kesyon. Èske w p ap may pou di moun yo ki vrè non Izo, ki laj Izo? Wè, vrè non Izo a, pou moun, an brèf, l ap difisil pou moun konnen l. Menm si, wè chasi ki klere menm jan a chèn lò nan kou m nan la melanje a dyaman, menm si chasi ta kouche bò kote m nan la, l ap woule de pwent tete m, l ap fè m dous, li pa ka fè m depale pou m bay non m. Sa w di m la? Ok, èske w pa may pou bay nou laj ou tou? Bon, m gen 24 an. Ok. Ban m poze w yon lòt kesyon tou, Izo. Kesyon m ap poze w yo, se kesyon tout moun ta renmen konnen de Izo. Paske ou konnen anpil moun ta renmen konnen de Izo, Izo fè mizik, Izo rap, ou te fè yon, dènyeman m te wè w te lage nan, kòman bagay sa rele, AM Rap? AM Rap. AM Rap lan, tout moun t ap kòmante ke ou te byen lage, yo pa t panse tou sa de ou menm, blablabla, kounye a w ap fè moun yo wè lòt, kòmsi m ta ka di, Izo, pa sèlman jan yo wè l lan antanke nan pati negatif lan, Izo gen pozitif nan li tou, w ap vann nou kòmsi sosyal kounye an. Di nou, kijan yo wè w nan Vilaj de Dye? Kijan moun yo wè w? Èske yo wè w antanke yon atis oubyen èske yo wè w antanke yon bandi oubyen èske lè moun wè w yo pè, tout bagay sa yo? Di nou, M pa vle poze w twòp kesyon pou pa brouye tèt ou paske m gen anpil anpil kesyon, anpil kesyon. Di m kijan moun yo wè w. Èske gen moun ki pè w lè yo wè w nan vilaj lan oubyen gen moun kòmsi ki pran w tankou se idòl yo ye, se atis yo ye? Di nou kijan yo wè w. M ap reponn tout kesyon nèt. Wi. Mwen e la m te bezwen rive a. M bezwen reponn tout kesyon yo nèt. E m pa nwi tou si w gen yon kesyon ki anmède w pa vle reponn, it's ok. Ok, men kijan. Moun vilaj yo, m pap di yo, m pap di yo gade m kòm yon bandi. Non. Paske m fèt nan vilaj la, m leve nan men yo. Yo konn tout sa k fè m lan kenbe, ok, zam ilegal. Yo konn tout sa k fè sa. Moun yo, nan vilaj la, y alèz avè m. Tout moun alèz avè m. Premyeman, pa gen yon nèg a zam ki ka parèt pou l fè pèp vilaj la konsa. Nèg la te mèt te konsa ansanm avè m. Li pa ka parèt pou l fè pèp vilaj la konsa. Li parèt, li bay pèp vilaj la yon kòb, e l ba l yon bal, li gen 10,000 kesyon pou l reponn mwen. E l ap reponn mwen yo. Dezyèmman, pèp la li menm, li konnen se pèp li ye, li pa chache antre nan bagay ansanm avèk nèg a zam. W ap wè kounye a moun vilaj kijan yo rele m, atis la yo rele. Bon, pa gen chèf non. M konn ap pase konsa atis la, atis la. E kache m ap kache. Ok. Ban m poze w lòt kesyon. Ki jan de aktivite ou bay moun yo nan Vilaj de Dye? Kòm se ou menm ki, menm si ou di ou antan k atis kounye an, men ou konnen se ou menm ki chèf vilaj lan, pa vre? E ou ki chèf vilaj la, pa vre? Wi, e mwen la. Ki jan de aktivite ou bay moun yo, ki jan, paske ou konnen kounye a, moun pa ka soti Ayiti, blablabla, moun yo pa ka soti al lwen, ki jan de aktivite, ki jan de plezi ou ba yo anba a pou yo pa santi ke yo nan yon sòt de prizon? Bon, moun vilaj yo, yo nan anpil plezi. E, m gen dwa rete konsa, m wè zòn nan ti jan frèt, ok, m met yon plezi ladan, m fè pwogram. W ap wè pou rezon sa k fè, m achte sistèm son m pou m pa lwe son nan men moun. Paske ou gen dwa pral mande moun nan lwe son, li gen dwa pral di w lapolis pa vle antre, sesi sela. Ok, m achte tout bagay mwen. W ap wè menm studio m fè anndan vilaj pou m fè mizik mwen. Oh, ok. Sa vle di ou mennen ti aktivite pou moun yo, pou fè yo santi y ap viv, pa vre? Alèz. Menm pisin nan, men pisin nan kou la, m pa kwè yon mwa ap pase pou pisin nan pa gentan fini. Sa vle di moun yo jwenn plezi pou yo jwenn nan. Sa vle di w ap fè pisin pou yo tou? Wi, gen pisin wi. Menm yon moun nan zòn nan, yon jèn nan zòn nan ki gen dwa ap fete, paske m gen sistèm son an deja, li gen dwa vin kote m, oubyen l jwenn a youn nan nèg mwen yo, li bezwen fete, epi m met son an deyò pou li, epi sa k pou fèt fèt plezi. Paske moun vilaj yo pa viktim, kijan yo pral fè viktim, paske pa gen moun k ap vin bay yo, pou yo viktim, sèl lè yo sot deyò a, Pa yo konnen gon pakèt lach, gon pakèt polisye, m pa, e pa tout polisye non, gon pakèt polisye ki melanje a yon seri de, yon seri de ti, ti, ti gravyay ki dèyè vin pran atis mafya peyi a. Pandan se Ok, tan, ban m poze yon kesyon pandan tande, ti polisye an. Ok. Ok, ou reponn non, ou mèt poze. Ok, ou mèt pale wi, ou te mèt pale. M ap sonje kesyon, ou te mèt pale. Kesyon, ou wè kesyon ou pral poze a, m ap tou reponn ou paske m gentan konn de kisa ou pral pale. Ou pral pale de polis, bagay sa yo. Wi. Ok. Kisa k te pouse w ki fè w te fè jès sa ansanm avèk polisye dènyeman an? Kisa k te pouse w fè sa? Bon, e pa premye fwa m fè sa. Ok. Sèl sa m pa t konn, m pa t konn e fè videyo. Sa k fè m fè videyo a, yon ide m ki di, ah, si w fè videyo l ap bon wi, kounye a m fè videyo a pou m fè moun yo santi sa yon seri de moun, moun ki kont Izo, moun ki gen baz yo, jounalis ki gen baz yo nan peyi a, ok, sa y ap di de Izo a e pa sa, paske jounalis la li menm lè l gen baz li, li p ap vin pale byen de Izo non. Bon baz li anfas Izo, baz li anfas atis la. Kounye a la atis la menm ap toujou vin pale mal de atis la, moun ki pou pale mal. Men moun ki konn verite a p ap janm pale mal de atis la non. Paske la, yo fèk kare fistre, paske mwen menm, m ap ba yo mizik nèt ale. Ok. Izo, ban m poze w kesyon toujou. Ou pa nwi pou m poze w kesyon, pa vre? Poze kesyon nèt ale. Ok. Ki kesyon m gen pou ou ankò, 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 ankò? Ok, men kesyon m gen pou ou. Èske Non, èske Izo kòmsi gen on gran kè, on gran kè, kankou èske Izo gen kè sansib? Dèfwa, lè w ap gade kòmsi jan Ayiti vin ye, atis yo pa ka jwe ankò, on bann moun ap soufri, timoun yo, granmoun yo, gen moun k ap kite peyi a ki pral lòt kote, gen moun Sendomeng ap depòte yo, y ap fè yo pase mizè. M si w konn wè bagay sa yo sou entènèt lan tou, pa vre? Pa sèlman m konn wè yo, pa vre? Bon, e san dekoupe pawòl ou. Wi. Bagay Sendomeng nan. M gen 3 drapo dominiken la. 3 drapo. M achte, m t ap boule youn, gen youn m t ap pran m fwote atè, gen youn m t ap pran, m pase full sou li. Sa k fè e m poko fè l, e paske e m lage l sou Instagram nan. M wè majorite moun ki fè kòmantè yo di m non, si m fè l, ap gen anpil Ayisyen k viktim. Talè. Fòk mwen di nou tou ke live sa m pap save li. Map di nou sa, tout moun ki nan live lan ke live sa pap save. Ok? Izo, banm poze w yon kesyon. La puissance, la puissance, la puissance! Men sa m bezwen di w, men kesyon m bezwen poze w. Èske kòmsi lè w ap gade bagay sa yo, yo pa konn fè w mal, tankou menm jan mwen menm depi m ap gade bagay sa yo lè se, dè ke se Ayisyen y ap fè mechanste oubyen k ap pase mizè oubyen ki dyaspora yo ki bezwen al pran plezi nan peyi yo, blablabla yo pa ka antre, e moun yo fistre, gen moun ki, you know, yo pè, tout bagay konsa. E kijan w santi w, èske sa konn rive w yon lè kòmsi, kòmsi ou rete w di kèt, m santi sa fè m mal, èske m pa ta ka pran yon desizyon pou m di, jodi an, ban m pale ansanm avèk tout lòt moun ki konsène yo, oubyen ban m pale ansanm avèk tout lòt bandi tankou m, oubyen jan yo rele nou whatever, oubyen whatever jan yo rele tèt nou, paske se konsa yo rele mwen, mwen di l konsa tou, men mwen menm mwen pa wè w konsa, mwen wè w antanke yon jèn tankou m k ap fè efò, paske si w pran dispozisyon, w antre nan mizik lan, ou chante, ou rele tout atis, ou ekri atis, ou pale ansanm avèk lòt moun, sèke ou gon lòt bagay nan tèt ou, gon lòt vizyon ou anvi fè. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou pa vle sèlman rete nan jan yo wè w lan, kòmsi ou gon lòt bagay ou anvi fè. Èske dèfwa ou pa konn rete ou di konsa, kèt, èske fò m rete nan jan de vi sa oubyen fòk mwen soti nan vi sa? Èske sa pa konn rive w yon lè kòmsi w ap pale avèk pwòp tèt ou e w ap di bagay konsa? Bon, m p ap menm rive Sendomeng. M ap ret Ayiti la. E pa sèl sa k ap pase Sendomeng ki fè m mal. Gen de jou, m konn nan Matisan, m ap gade sa k ap pase. M konn kanpe. Pandan m rete konsa, m ap fè echanj de tir ansanm avèk nèg k ap goumen ansanm avè m la. Kounye a, pandan nèg la anfas mwen li menm, imedyatman, gon machin k ap pase. Kounye a, machin nan vin pase nan mitan. Kounye a, li bal mwen, li bal moun m ap goumen ansanm avè l la, tonbe nan machin sa. La, gen viktim. Ou wè imedyatman gen viktim, m tou kite goumen an. Paske depi gen inosan viktim. Paske, e lan goumen Matisan la, lan machin, m gon kouzen m ki mouri. Pandan l ap pase nan machin. Sa vle di, si m di w sa pa fè m mal, enben konnen m pa imen. Jan Bob Gayou di a, nou pa imen. Hein? Paske nou menm, men ki jan. M wè tout moun pran, konsidere tout moun ki kenbe zam kòm bèt. Non. E pa konsa. Kilè gen izo, kilè gen izo sa? Kilè, depi kilè n ap tande izo, izo, izo sa? M di w m gen 24 an. 24 an. Èske izo e 24 an l fè l ap bay pwoblèm? Izo pa menm fè 5 an y ap pale de li non. E 3 dènye ane sa yo tande izo, izo, izo. Sa vle di, m pa t fèt jan m ye a. Imedyatman, oke, m lan goumen. Oke, m lan goumen, nèg ap fè teyat. Mwen menm, m se yon nèg ki pa lach. Yon nèg ka fè yon derespektan. E m fè l peye derespektan l fè a. E pou m rive, e pou m rive kòmsi nan nivo Ayisyen ap pase mizè a, ou pral wè, yon moun gen dwa malad kafou. Pandan l malad kafou, li bezwen vin lopital nan santre vil la la, li pa ka vini. Sa k fè l pa ka vini? Akoz de nèg Matisan. M p ap di akoz de moun m ap goumen avè l la sèlman non. Si m di sa, je m chèch anpil paske e sèl sa m gen lakay mwen, je m pa chèch. Akoz de nèg k ap goumen nan Matisan, kit mwen menm, kit nèg m ap goumen ansanm avè yo. Imedyatman moun nan pa jwenn pasaj pou l pase, li mouri nan wout. Kiyès ki touye l? E mwen, e mwen, e tout nèg ki nan Matisan yo k touye l wi. Menm ke e pa bal li pran wi.